la prezantman an Ayiti. Nou konnen trè lontan ke dyaspora yo te imilye konplètman, oubliye pa direksyon peyi Dayiti. Mentnan se pou reprezante la dyaspora ayisyèn e peyi Dayiti pou fè yo pran konsyans ke yo menm, jan yo panse peyi an ye an, se pa konsa li ye. Batay ke nou menm nou ap fè a la, se yon batay ke mete tout pèp ayisyen k ap viv aletranje yo e moun k ap viv isi an Ayiti yo, pou yo konprann ke gon chanjman k ap vini pou peyi a. Pou chanjman vini, se yo menm ki pou fè l, pou yo pran konsyans, pou yo pa pè de sa y ap tande an, e kote ke nou kapab mete men ansanm pou nou retire Ayiti nan lajan. Jodi a fè 215 lane depi Jacques Dessalines te mouri. Se yon dat istorik tou. An kad batay, swadizan, m tande anpil moun di nan lari a ke se Jacques Dessalines, Jovenel Moïse t ap pwone andedan peyi a. Kisa w konprann de Premye Minis Ariel Henry, anpil moun reklame oubyen estime ki bloke ankèt jistis pou Jovenel Moïse la, kisa w panse de sa? Bon, mwen menm, mwen kapab di nou, kòm tout moun konnen trè byen, m se yon moun k ap fè yon travay kolosal osi a lechèl entènasyonal. Mouvman Ariel Henry a, nou wè anba Ariel Henry deja. Nou wè mouvman yo deja, ke non Ariel Henry site nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Rantre Ariel Henry nan direksyon, ebyen, tèt Leta, nou konnen ke se Kanada, Lafrans, Etazini ki plase l, paske tout peyi sa yo koupab de lanmò prezidan Jovenel Moïse. Se yon netwayaj ki vin fè, nou wè ke antre Ariel Henry, li retire tout moun ki ta sipoze fè jistis prezidan. Li mete pwòp moun pa l. Men nou menm nou twouve ke l nesesè pou nou di ke dyaspora e pèp ayisyen an, nou p ap kite sa konsa. Paske sa fè lontan ke prezidan ap mouri an Ayiti, men anyen pa janm fèt. Men sèt fwa si nou konn ènmi nou an, nou wè ènmi nou an, nou pa ka kite l ap dirije yon pouvwa konsa nan figi nou, fòk Ariel Henry ale. Ok, e nou konnen e Moïse Jean Charles li de pitit Dessalines nan, e nan batay l ap mennen an li itilize drapo wouj e nwa la, e jodi an la nou wè Busta John avèk yon drapo wouj e nwa e sou do l. Èske nou kapab di li rejwenn ideyoloji Moïse Jean Charles la, oudimwens e sa fè jodi a Busta John chwazi e met drapo wouj e nwa sa? Drapo wouj e nwa, e mwen m ap di nou sensèman, prezantman la, Ayiti ap dirije pa Lafrans. Drapo ke ou wè ki la, se yon drapo ke Fransè ban nou. Se petèt sa ke mwen di nou, nwa e wouj la, si nou di ke nou gen endepandans, se Jean Jacques Dessalines ki te ban nou endepandans lan, drapo a te chanje. Koulè drapo a te nwa e wouj. E se sa ke l te mete, e avèk endepandans 1805 lan. Se sa ke l te mete pou nou. Jodi an, apre lanmò Jean Jacques Dessalines, nèg yo deside retounen avèk menm direksyon fransè a, ki vin ban nou yon drapo ki pa drapo nou. Si nou vle fè yon chanjman an Ayiti, fòk nou fè l klè e byen. Nou pa ka fè l a mwatye. Nou konnen byen Fransè yo repran peyi a yon lòt fason avèk Siryen Libanè yo. Etazini pran peyi a nan men nou, se yo k fè pwòp konstitisyon pa yo anndan peyi a. Yon konstitisyon yon peyi sipoze fèt avèk pèp ayisyen. Li pa ka fèt pa de dirijan politik. Fòk se pèp la k deside konn sa l bezwen, e sa l bezwen se li k pou deside l. Men drapo sa se akoz de lanmò Jean Jacques Dessalines ki ban nou yon endepandans, n ap pwofite de endepandans chèn ki kase nan men nou an, mwen kwè ke nou pa ka deside lamwatye, fòk nou kapab deside desizyon ke li te pran pou li te mete yon drapo nwa e wouj, se petèt sa ke mwen menm mwen avè l. Ki mesaj ou voye bay moun nan seksyon kominal yo, polisye yo, sendikalis yo, nan gran batay ou antame a? Mesaj ke m voye bay mesye sa yo, an nou fè yon batay klè dwat. Sitou polisye yo, nou wè ki mouvman ke y ap fè avèk polisye nou yo. Pa gen yon bèl mouvman y ap fè avèk yo. Chak lè yo bezwen met tye de twa polis pou yo kapab fè yon hit, yo voye de grenn polis al mouri, epi aprè sa pou yo kapab di w peyi an pa ka dirije, peyi an pa gen jistis. Men li lè li tan pou ke polis yo pran men yo, pou yo konprann ke lè yo de grenn, twa grenn polis pa ka fè yon bakòp pou al desann nan baz nèg ki gen zam yo. M kwè li trè enpòtan pou ke moun sa yo ki jodi an, ki twouve ke yo pa kapab gen sa pou yo ta genyen nan men yo, li lè li tan pou nou mete tèt ansanm, men ansanm pou nou di, Leta sa k la fòk li chavire. Desizyon Leta sa k la e pa yon Leta ki pou nou. Jodi a se Ameriken ki enpoze nou sa. Se Kanada ki enpoze nou sa. Se Lafrans ki enpoze nou l. Nou pa kapab pran moun sa yo ankò e direksyon entènasyonal ankò anndan peyi Dayiti. Nou di fòk Leta sa tonbe pou nou ranplase pa Leta pèp la. Alò, pou sa, John, èske ou kwè kominote entènasyonal la gen men l tranpe nan sa k ap pase nan peyi Dayiti? A 100 pou 100. Se pa isi ki mete pwoblèm an Ayiti. Se entènasyonal la. Se Kanada, Lafrans, Etazini. Se 3 peyi sa yo ki bloke chanjman peyi Dayiti. Men, e nou konnen Busta John ap viv nan peyi Kanada. Èske ou pa pè pou yo ta, m pa konnen si se viza yo, resi yo resi Kanada oubyen ou se sitwayen kanadyen. Èske ou pa pè pou yo ta voye w retounen nan peyi w aprè deklarasyon sa? Aprè deklarasyon sa, mwen toujou fè l menm lè m nan Kanada. Menm lè m nan Kanada, m toujou fè menm deklarasyon. Kanada echwe. Kanada pa zanmi Ayiti. Kanada lwen pou l zanmi Ayiti. Jodi a ke Kanada di m Boston w pap kapab rete lakay mwen, mwen san fou. M gon peyi ki rele Ayiti. M pa pè pou Kanada di m wi. Men l ap di m nan ki konsèp ke l di l. Jodi a tout byen nou yo. Si jodi a Kanada di John, ou pap kapab rete nan peyi nou an. Mwen garanti w m ap vini si m rete lakay mwen, pa gon blan k ap antre nan peyi a. Pa gon Kanadyen k ap antre nan peyi a. Paske si w kapab retire m lakay ou, mwen menm tou m ap vini si m ap retire w lakay ou. Ou gon estrateji pou sa? Hein? Ou gon estrateji pou sa? Yon estrateji. Jodi a, katye popilè yo.